konnen anpil nan nou fokis sou kesyon de 7 fevriye, anpil nan nou fokis de kesyon estrès, men kite m di w, kite kesyon 7 fevriye a de kote, ann pale de yon bòn nouvèl. E bòn nouvèl sa m gen pou ou an se Joe Biden ki voye l. Nou konnen Joe Biden se prezidan aktyèl dèzeta Damerik. Kesyon sa, se kesyon depòtasyon dèzetazini, paske anpil moun nou konnen te gen yon kesyon de depòtasyon ki t ap fè aktyalite nan peyi Etazini, ki t ap depòte moun pa tou lemonn. Ebyen, afeksyon depòtasyon an, li kanpe. Nou pral esplike w kòman sa kanpe e nou pral esplike w tou ki enpak sa genyen ni sou Ayiti, ni sou moun ki nan fwontyè Meksik pou antre nan peyi Lèzetazini. Rete la pa deplase, n ap retounen, n ap vin avèk aktyalite a pou ou. Bonjou, bonswa entènèt. Mwen se Miguel Jean Baptiste. Pa bliye, nou remèsye w, men sèl fason n ap mande w, sèl fason w kapab ede nou se lè w pran yon poz, ou kite yon like sou videyo sa, epi w fè kè n vibre, ou fè kè n bat fò, lè sa w fè n kontan. Epi se mwayen ou kapab ede nou pou nou avanse avèk travay la. Epi nou ta renmen konnen tou ki kote w ap tande nou la e ki kote w ap swiv videyo a. Men nou envite w tou, ou menm zanmi, si w potko abòne avèk chanèl Miguel Jean Baptiste la, nou envite w fè sa kounya, ou p ap regrèt. Epi, etandone tou, m ap salye tout moun k ap gade videyo sa a, ki pral gade l, e tout moun ki deja gade videyo m yo, e tout moun ki deja abòne e ki pral abòne avèk chanèl la, nou di w byenveni sou chanèl Miguel Jean Baptiste la. Depòtasyon yo kanpe, sa se anpil bon nouvèl ke anpil nan nou t ap tann. Ki bèl nouvèl ke sa ankò mezanmou? Nou konnen Joe Biden li menm se yon prezidan nou konnen ki prè pou l travay kont tout sa, tout desizyon ke nou konnen ex prezidan Trump te pran nan afeksyon nan sou epòk manda l yo. Men pa bliye tou nou konnen Donald Trump li menm li te pran anpil desizyon nan imigrasyon ki pa t an favè imigran ki t ap viv nan peyi Lèzetazini. Men sèl bagay nou te konnen tou, nou konnen depi epòk lè prezidan Joe Biden nan te eli, li te gentan mande pou yo te kapab kanpe tout imigrasyon ki te gen, tout depòtasyon ki te gen pou te fèt pou 100 jou. Ebyen, malgre sa, lajistis amerikèn pa t dakò. Ebyen nou konnen youn nan jij ki te lome pa Donald Trump li menm li te refize ke demand sa ke Prezidan Biden te fè a. Sa k fè l te refize sa se dèske li te di ke Prezidan Joe Biden li menm li pa t prezante okenn agiman ki pou te kapab demontre pou kanpe kesyon depòtasyon nan peyi Lèzetazini. Ebyen Joe Biden li menm, li te vin retounen pran desizyon sa a ankò, li vin kanpe afeksyon de depòtasyon an pou tout bon gèlè. Men pa bliye nou konnen te gen anpil moun yo te gentan depòte nan peyi Ayiti, anpil moun pran echèk, men pa bliye nan moman sa a gèlè se tout bon. Ebyen enpak sa ki pral genyen antre nan imigran k ap viv sou fwontyè Meksik pou antre nan peyi Lèzetazini. Lè sa a, yo kanpe de pwosesis separasyon ant manman avèk papa e avèk pitit. Dèske nou konnen lè moun sa yo antre, yo souvan gen timoun ansanm avè yo, ebyen lè sa yo vin antre nan enpak sa ant papa avèk timoun nan oubyen ant manman ansanm avèk timoun yo. Paske nou konnen majorite nan moun sa yo ki te antre, ki te kite fwontyè Meksik pou te antre Etazini, yo pa t menm gen posibilite pou yo te kapab antre, pou yo te mande, pou yo te ba yo aksè, pou yo te kapab solisite azil politik. Paske nou konnen pou nou antre nan peyi Lèzetazini, afeksyon pwosesis de azil la, fòk li kapab, fòk nou fè l, fòk se yon bagay kòmsi m ta di w ki, fòk nou eseye pase pa azil pou nou wè, pou nou kapab konfime, pou nou wè si nou kapab kalifye, pou nou kapab rete viv nan peyi Lèzetazini. Men, pa bliye, men, gen anpil nan moun sa yo, otomatikman yo nik travèse, kisa yo te fè ansanm avè yo? Yo te nik pran yo, yo depòte yo nan peyi dorijin yo. Ki sa vle di ke nan peyi kote yo sòti a, yo pa menm poze yo kesyon, yo pa menm konn ni anyen, lè sa yo nik depòte. Ebyen, kisa k vin rive pase? Sa vin kreye yon enpak antre manman, antre pitit, epi antre. Papa, sa vle di ke la, eben, Joe Biden li menm li vin pran yon desizyon antre nan bagay sa yo, sa vle di ke se yon bòn nouvèl pou tout imigran k ap viv nan peyi Lèzetazini. Paske nou konnen Prezidan Donald Trump li menm li te vin itilize yon bagay ki te rele zewo tolerans nan afeksyon de imigrasyon. Paske li menm li pa t jwe avèk imigrasyon non, paske se sa l t ap regle. Paske nou konnen administrasyon Donald Trump la li menm, lè l te moute a li menm, sa vle di ke li menm li te gen anpil bagay pa l pèsonèl ke li t ap regle. Ebyen Joe Biden li menm ki se yon papa bon kè, ebyen ki sa l vin rive di? Ebyen li di, en en, bagay sa pa ka kontinye konsa, fòk gen yon chanjman nan tout pwosesis ke prezidan Donald Trump te fè yo li menm. Nan desizyon ke l te pran, ebyen li di fòk gen yon aranjman ki pou fèt. Ebyen, kisa Joe Biden li fè kounye a? Li menm l ap revize tout demand azil yo, paske nou konnen Joe Biden li menm, nan anons li, li te di l gen san konbyen mil moun li te gen pou l resevwa nan premye jou manda l yo. Men malgre nou konnen kounye a li fèk kòmanse, Ebyen, pa bliye nan afeksyon de kesyon depòtasyon an, ebyen, li te di konsa li te mande l pou 100 jou, ebyen, kounye la, li vin eseye kanpe l pou yon ti bout tan. Men, pa gen moun ki konnen pou konbyen tan, men li vin kapab pran yon ti tan, se jis pou l kapab revize yon seri de dokiman ki te genyen. Paske pa bliye nou konnen, anpil nwa, anpil etranje ki pandan administrasyon Joe Biden nan, ebyen gen anpil etranje ki jwe yon seri de wòl nan peyi Lèzetazini. E sitou pou andedan chèf e direktè imigrasyon an, nou konnen, nou te vin avèk yon videyo pou nou te fè w konnen, ebyen, direktè sa li menm se yon etranje nwa ki nan tèt li k ap dirije l, se jis pou nou kapab wè, ebyen, administrasyon Biden nan li menm gen anpil chanjman ke li gen pou l pote. Anpil moun ap poze kesyon, l ap di Miguel, waw, m sou fwontyè Meksik, èske m ka antre nan peyi Lèzetazini? Non, sa pral de ou menm. Sa se ou menm ki pral konnen. Pa bliye ke ou gen dwa nik antre konsa, epi pandan ke ou antre, e depòtasyon an te kanpe, epi malchans pou ou yo gen dwa nik antre, yo depòte ou. Epi se menm tan osi, lepòk lè yo t ap depòte moun nan, ebyen, te gen anpil moun yo te nik leve, yo te travèse, epi chans pou yo, yo te ba yo pase, men sa vle di ke kesyon sa a, sa pral revyen a ou menm, èske si pou janbe oubyen si pou pa janbe. E pa bliye, afeksyon de depòtasyon kanpe ou pa, otorite ki gen pou pran desizyon sa yo, se nan peyi Lèzetazini. Ebyen, enfòmasyon ke nou vle fè w, se paske nan moman sa, ebyen, kesyon sa li rete an balans, kòmsi y ap balanse, li gen, y ap ekilibre l pou yo wè kòman, ki desizyon ke yo kapab pran. Paske pa bliye, Prezidan Joe Biden li menm li poko enstale l byen, li poko byen pran kontwòl nan tout sa ke, nan tout desizyon ke administrasyon Prezidan Trump te pran li menm, paske nou konnen bagay yo pa osi fasil. Ebyen, pou Prezidan Biden li menm, pou l kapab defèt nan sa ke Prezidan Trump te pran yo, li mande pou pran yon desizyon, pou pran yon tan, e l mande tou de tèks legal, sa vle di ke pou kapab gen yon agiman, sa vle di ke pou kapab defèt desizyon sa yo. Paske travay yo mande refleksyon. Se pa sèlman ou nik parèt ou pral di, enben m pral etire sa, men pou etire l la fòk ou gen yon desizyon, fòk ou gen yon agiman, fòk ou gen pou ki, yon kesyon ke pou ki rezon k fè w ap defèt li, sa vle di ke bagay yo mande yon refleksyon, sa vle di ke pou kapab pran tout de mezi ke ou ta vle pran. Lòt kesyon ankò, èske ou panse, èske l posib pou antre nan peyi pandan sou fwontyè pou travèse, dèske imigrasyon kanpe, depòtasyon an kanpe pou travèse nan peyi Lèzetazini? Ebyen, te toujou gen yon posiblite pou te travèse, ebyen, kisa k arive pase? Ebyen, dèske te toujou gen posiblite sa, ebyen, dèske depòtasyon la rive kanpe, ebyen, ou ta gen tout chans, si w te kapab travèse, m panse w gen tout chans pou w kapab travèse pou w ta rive nan peyi Lèzetazini. Pa bliye, pa bliye, pandan w antre nan peyi Lèzetazini, men gon kote yo mete w, nan sa yo rele ke prizon, ke yo fèmen w, yo mete w nan yon espas lib, ebyen, nan espas sa ke yo vin mete w la, ebyen, si chans pou ou nan desizyon sa yo vin pran yo, ebyen, desizyon sa yo vin soti daplon, ebyen, vin gen yon agiman, ce sont des arguments ki legal, ebyen, lè sa desizyon sa yo vin pran, ebyen, lè sa ou gen chans pase, lè sa, se, lè sa li vrèman enpòtan pou ou, lè sa ou tou libere, lè sa ou tou rive sou nan peyi Lèzetazini. Lè sa ou tou jwenn chans pa w, e menm jan tou, si ta vin gen enfòmasyon inegal tou, te kapab arive yo di non, ebyen fòk pral gen depòtasyon, e menm tan tou osi, yo kapab menm arive depòte w. Se jis, nou pa ka di w pou travèse ak pou pa travèse, men desizyon an li rete avèk ou menm pèsonèl. Men, sèl enfòmasyon ke nou gen pou ou, se jis nou di w, eben, afeksyon de depòtasyon nan peyi Lèzetazini, desizyon an pran le 5 fevriye la, ki sot pase a la, eben, desizyon sa a pran pou kanpe tout depòtasyon ki gen pou fèt nan peyi Lèzetazini. Ebyen, se enfòmasyon sa a nou te pote pou ou. Pa bliye ou menm si w potko abòne, abòne ansanm avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounye a. Epi pa bliye pataje l ansanm avèk zanmi w yo. Se te yon plèzi pou n te pataje ide sa a, enfòmasyon an pou ou. Ebyen, ou konnen, sèl bagay ke nou menm, kèlkanswa ke sa nou genyen an, n ap toujou pataje l ansanm avè w. Se te yon plèzi pou n te avè w zanmi m. A la pwochèn.